wè w gen zam nan men w. Kisa k koz sa? Monchè, zam nan e pa kenbe m ta renmen kenbe l. Sa vle di, ou wè la, n ap fonksyone nan zòn nan. Gon eta de leta nan peyi an. Sa vle di, lè w ta vle chache yon ti aktivite pou fè, e menm yo menm k ap bay lòt nèg zam ki pou konbat zòn nou an, ki pou kraze zòn nou an, ki detwi zòn nou an. Ou wè sa m vle di w la, sa vle di zòn nan, nou menm, nou pa ka lage l paske gon ekip inosan ladan l, menm aktivite pa yo, yo bezwen regle, yo pa kapab. Si nou menm nou nan zòn nan la, nou wè inosan yo pa ka regle aktivite yo, e sa pou n fè pou n kraze lòt zòn ki anfas nou, pou inosan nan zòn nou yo ka regle aktivite yo. E sa nou oblije fè. Men zam nan e pa kenbe m ta renmen kenbe l. Bon m pa ka jwenn travay. M pa gen anyen m ka al fè non. Tout kote pou m ta pase pou m ta al chache yon ti travay, yo bare l. Leta bay nèg yo zam pou nèg yo bare nou. Sèl en m te gen kòm wout, si m ta vle ale gen yon ti aktivite oubyen paran nou ta vle ale gen yon ti aktivite, yo bare nou. Nou vin pa ka al regle anyen. Yo met yon pil sab nan en an, pou n ta pase, n pa ka pase kounye a. Gad kiyès k ap ba nou manje maten, midi e swa. Yon sèl chèf nou gen nan zòn nan, li k ap ba nou manje. Sa vle di, si li menm li pa jwenn yon aktivite pou l voye, pou l ba nou manje, kisa n ap fè? Kounye a, nou oblije kenbe zam pou n kraze zòn nan, pou n jwenn manje pou n manje. Pandansetan, wè tout nèg sa yo avè nou la, yon ekip timoun yo ye. Timoun 15, 16, 17, jiska 20, 21 an. Sa vle di, e pa zam nan n ta renmen kenbe. Ki laj ou menm? Mwen menm, m apèn gen 21 an. E pa zam nou ta vle kenbe non. Pa zam nou non, yon ekip ti bebe n ye. Èske se yon pwofesyonèl ou ye, ou t al lekòl, eksetera, tout bagay? Wi. M t aprann metye nan Don Bosco a la, sou Bisantnè a la. Sa vle di, wè sa m di w lan, m pa ka sòti, m al regle aktivite m, m oblije lage l konsa. Ki metye w t aprann? Monchè, m t aprann kouti. Ok. Wè sa m di w lan? Sa vle di menm jan zòn nan vin ye a, mwen m pa ka fè anyen, m oblije lage l konsa. Men se kisa w ta swete menm? Monchè, m ta swete kòmsi pou Leta kreye yon aktivite antre anndan Gran Ravin pou tout ti jèn ki kenbe zam yo depoze zam yo pou yo kreye aktivite yo bezwen kreye a. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi. Ok. Zam sa se ki non l? On AK 47 ki nan men m lan. Sa menm Babilòn nou pa Menm Babilòn, AK 47. Menm Babilòn nou pa pè a zam sa la menm. Toutotan Leta pa chwazi mete yon metye anndan Gran Ravin pou tout ti jèn ki vle bay metye yo, wè sa m di w lan, sa, gade, whatever Leta k vin la, n ap devore l a kout bal menm. Ok. Dakò, mèsi. M ka avanse? Ale, pa vire l sou bò konsa non. Ale, pa vire l sou bò konsa non. Sa w pral fè la? Genlè tire w pral tire? Pa tire m ap tire non. Fò ti avanse nan minit sa la. Non, nou pa pran. Kounya nou ka voye prent kamera sou mwen lè nou wè tout sa nou bezwen. Ayy, di nèg sa yo. Non, yo pa la non. Sa vle di vle m pa vle nou pa ka fè yon nèt. Konsa m di nou, isi ap desann. Pandan nou ka voye, nou ka vire gade anlè. Konsa m di nou. Ki jan blòk sa rele? A e blòk pou moute bò lise nan Tibwa. Non. Non, m ap fè ba nan lakou avè l. Non, ou mèt pase la. Sitiyasyon konplike pandan ke nou nan Gran Ravin. Sitiyasyon ki vrèman dejenere nan moman n ap Gran Ravin. Nou gen yon jounalis ki pran bal. Sitiyasyon ki konplike. Patat! Ti patat! Ey, vin vin dirije m. Ou fini?